direksyon jeneral gentan rele l, swa enspeksyon jeneral gentan rele l, epi lòt moun yo gentan rele li, yo di bon, li sou sanksyon. Piske bandi a gen priyorite, li menm antanke polisye a pa gen priyorite. Li pa dwe konsa. Mesye, mesye, se youn nan, mesye, e pa si m te nan lapolis non m ap di sa. An Ayiti la aktyèlman la, se youn nan enstitisyon Depi yon ajan fè yon erè, ou ka pot plent pou li ou fè l pèdi djòb li. Aprè sa pa gon okenn enstitisyon an Ayiti gen bagay sa ladan. Ou wè jan, ou wè jan Ayiti ye la, jan lapolis la ye la? Ou konnen gen moun, paske lapolis la se yon bagay ki dinamik, li pa statik. Paske chak moun ki antre nan lapolis la antre yon ide diferan. Gen se vòlè, gen nou tout pa ka menm. Gen nèg ki rantre pou fè karyè yo. Gen nèg ki rantre se vòlè. Gen nèg ki serye. Evidaman. Nèg karyè, nèg ki serye nan arete la konnen ke bon li sòti nan yon ti paran pòv, menm jan avè m. Ou konprann? Epi li di la bon, ban m fè karyè m la. Li ka vin direktè lapolis la, m pran egzanp, yon pakèt lòt nèg ki rive la, ki te gen ti paran, pa t ka, e nan lise Pétion, yon seri de kote ki te fondasyon la menm kote avè m, ki vin tounen yon sitwayen, kòmsi moun vin konnen yo nan peyi aktyèlman, pa rapò lapolis lan. Evidaman. Sa vle di ke, sa vle di ke se yon enstitisyon ki nòb menm. Kote ke nèg yo vin politize enstitisyon an. Evidaman. Ki vin fè enstitisyon an vin, kòmsi vin fè pèp la, menm soti, m sonje lè m soti nan akademi, mwen gradye, m ap soti, men se te yon fyète, lè m nan lari moun ap gade m. Wi, men kounye a pa kapab. Gon mache tou. Yo, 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 m kapab te kamyonèt, m ba w egzanp, wè pa. Epi, moun ap desann devan kamyonèt la pou ban m chita nan plas yo a. Men kounye a se yon wont. Paske te gon ti moto te rele Rocky, lè yo wè bòt sa nan pye nou menm, yo di, a misye se yon polisye. Se te yon fyète menn. Bon kounye a nèg la, pandansetan m pa t gen zam non papa. Lè m gradye se 3 fwa 6 18, e 18 katouch yo ban mwen wi. Jiskaske m kite lapolis lan wi. Waw! Pandan m fè 6 an lapolis lan, jiskaske m kite l wi. 18 katouch. Yo ban m 2 speed loader avèk 6 katouch nan 38 m te genyen an menm. Jis malgre sa men se te yon fyète nou t ap travay. Moun te anvi wè nou. E nou fè bèl operasyon pami lèkèl m gen yon komisè ke m renmen anpil ki lan prizon, Guy Philippe. Guy Philippe. Guy Philippe se youn nan pi gwo komisè m konnen de tou lè tan ki pase nan enstitisyon lapolis lan menm. Li ka gen ti defo pa l, bagay pa l, but se yon nèg, si misye te la anndan lapolis la, m ba w, m garanti w menm, m garanti w, ou wè sa k gen Ayiti a pa t ap genyen l. Paske misye se yon nèg, e pa yon nèg k ap pran w, k ap di w sa ke, misye se yon biwokrat tou. Li pa pran dèyè biwo l, li pa ap di w sa ke, al fè tèl aksyon. Non, li devan w dèyè. Misye devan ou dèyè. E l ap di w men sa pou fè. Menm jan avèk Muscadin. Vwala, vwala. Yon komisè tankou Muscadin. Menm jan. Ok. Non, Muscadin se komisè bay jistis. Misye kite. Anyway, misye fè sa l ap fè a tou, bon, nou konnen, an kad legal, li pa ta sipoze konsa. Bon, nou reziyen nou paske nan moman an, nou bezwen nèg tankou Muscadin. Nou bezwen dèyè nèg tankou Muscadin. Vwala. Paske peyi a pouri avèk. E se sa ke n ap chèche tou. Politisyen yo pouri peyi an avèk zam. Wi. Avèk zam. Ou wè tout moun ap pale, y ap pale de laboujwazi ayisyèn. Wi, boujwazi ayisyèn nan konplis tou. But si chyen politisyen sa yo nou gen an Ayiti yo, vomisman chyen sa yo, rès moun sa yo. Konprann, sa ki san kolòn vètebral sa yo. Nou pat gen jan de eleman sa yo ki rele tèt yo klas mwayèn, ki antre nan politik, epi ki vin ame nèg sa yo. Sitiyasyon nou ye an Ayiti la, nou pat genyen l jounen jodi. Se pa manti. Nou pa tap genyen l. Paske e nèg sa yo k mete, e nèg klas mwayèn k mete Ayiti nan eta sa li ye a la. Paske yo kolabore avèk laboujwazi ayisyèn nan, epi yo pran zam nan men nèg yo, epi yo, se yon tranzit, se yon tranzit li ye. Ou konprann? Se 1, 2, 3. Twazyèm nan se klas pwoletaryèn nan, ki pa gen anyen pou l fè, yo ba l zam, epi sa w tande a, l ap tiye pwòp pwoletaryen, pwòp malerèz parèy pa li. Ou konprann? Menm nèg yo, polisye yo kote yo sòti, Fon Nasyonal, Bèlè, Site Solèy, Kwadèboukè, nan zòn pòv. Ou konprann? Konbyen ti milat konn nan lapolis la? Ou pa janm wè sa. Zewo. Konbyen.